Mwen polisye yo anba isi. Mwen m al bò kot polisye yo, m kouri pou m fè bò kot polisye yo. Yo te jwenn zam nan men nou? Zam? Yo pa jwenn zam nan men nou? Non, tounavis, bagay nan men nou. Epi nou arete yo? Wi, men yo la. Tout bagay ladan. E vre? Wi. Aprè, yo pa di nou leve de men nou anlè. Yo di nou leve de men nou anlè, yo di nou moute machin nan. Yo vin depoze nou la. Yo pran nou 15 an pou cheve a nou 15 yo pran. Wi, yo chwazi nou kat ki gen cheve. Yo fè foto nou, yo pibliye li, ou konprann? Yo pibliye nou pou kisa? Yo di nèg vilaj nou ye. Oh. Mwen di kote vilaj la, m pa konnen. Kot piti pa m nan, kot piti a, vin ba nou piti. Ey, kot piti a? M sot la sou fò nan Sen Michel la. Ey, Kòman vin ba nou, talè, talè, soti talè. Vin ba nou. Mesye, nou tande sèlman, sèl sa nou tande? Wi. E konsa m jije nèg mwen menm. E konsa tou, misye te ka fè kaka la, e misye m bat pou ou, pandan l fanmi m nan. Ay m prezante pou li la. Nou tande sa misye di? Ay m pa ta vle lè misye rive devan jij la, l chanje pawòl. Non, pa fè m sa, pa fè m sa. Pa fè m sa. Nou tande sa m di nou an? M pa ta vle. Lè misye, ay nou wè, m pran te men konsa m jije l, nou wè jan m bat nan la. Wè m devan nou m jije l. Ay m pa konn sa k te pase la, m vini m kite pòs mwen. Ay se misye avè m, men se fanmi m. Kit nan vòlè whatever fò m ta prezante. Konsa gen de kaka misye fè m ap bat li. Li ta sòti m ap bat li anpil. M ka kraze l menm. Li konn tanperaman m tou. Ou konprann? E sa fè wè, e la m bare ale. M pa ta vle. Lè misye rive devan tribinal la, ay men menm, m di w sa, m di w ki bèt mwen ye deja, m tout bèt. Ou konn sèl bèt m bay madòfòkè, m sèl masisi m bay. Aprè sa m tout bèt yo nèt madòfòkè. E gang legal. Ok? M pa ta vle. M pa ta vle. M pa ta vle.